Alò, pou n kontinye sou kesyon paran ki te di ke li pa bezwen pitit li a. Alò, se yon mesye ki bò lakay mwen, ke mwen abitye pale. Men pou m di nou, se yon nèg ki trè fòme, yon nèg ki edike tou. Alò, se yon moun ki sakrifye l tou pou pitit li. Paske misye rete nan yon milye ki nan yon zòn riral. Donk, se pa yon zòn kote ki genyen wout aksesib, ni transpò. Donk, se yon moun ki, anfèt, sakrifye l pou l kapab viv. Epi, li gen timoun, li te gen 2 timoun. Alò, l sakrifye l pou l kapab pote yo dèyè tèt li, kòm moun k ap viv, ki konn viv alakanpay kapab konnen sa m ap di la. Alò, li pote timoun yo sou dèyè tèt li, sou do li, li koke yo pou l pote yo ale lekòl lè yo timoun nan kindergarten. Alò, pou l kapab pote yo lekòl. Paske pa t gen kot, pa t gen transpò, kòm m te deja di nou. Alò, paran sa a, ki fè omwen 4 a 5 an ap pote timoun sa a, e plis toujou, donk ap pote timoun sa a sou do li, ap pote lekòl. Epi, lè gen lapli tou, timoun nan kan gen 9, 10 an, timoun nan pa ka mache, paske lapli, wout yo glise, wout yo pa bon. Paran toujou kontinye ap fè sakrifis pote timoun yo al lekòl. Epi, lekòl sa yo tou, pa t rive lwen. Lè timoun nan tan sa a, paran sa a, paske m se yon moun ki aje, se yon moun ki nan 60 a 70 an. Lè timoun sa a ki, lè l fin desann sètifika nan zòn riral kote l te ye a, oubyen kominal, seksyon kote l te ye a, fòk l oblije desann nan bouk pou timoun nan kapab al kontinye etid li apre sètifika. Alò, paran sa a fè tout sakrifis sa yo, epi lè l rive nan moman an, pou timoun nan al lekòl, l oblije fè madanm li kite zòn nan, desann anba, al lwe yon chanm kay pou l kapab rete avèk timoun nan, pou l kapab kontinye avèk etid li. Donk, paran an fè prèske bay tout enèji l, tout san l pou timoun sa. Alò, kounye a, l fè edikasyon timoun nan, lè timoun nan fin gran, timoun nan al nan fakilte, e pou byen di w, pitit sa se yon agwonòm, e ki fè tout etid li. Donk, ki vin jwenn òganizasyon, l ap travay, epi k ap kreye tou aktivite pou l fè kòb. Alò, pou timoun sa a, ebyen, de pitit paran sa a l te genyen. Gen yon fi, yon gason. Fi a se yon enfimyè, gason an li menm se agwonòm, menm jan m te di nou. Alò, pou paran rive nan yon nivo, kounye a tout timoun sa yo, yo lakay yo, yo responsab tèt yo, paran an li menm a madanm li, kounye a k ap kontinye vi yo. Alò, pou paran vin di l pa bezwen timoun sa yo ankò. Ala nou te ka twouve se grav, men nou kapab toujou di.